Bon mezanmi ayisyen, nou pral moutre, mwen pral moutre nou pisans volim jènjan nan Repiblik Dominikèn. La pral grav wi. Bèl dominikèn la. E se una dominicana. Mira ella. Boy a consigue la. Exactement. Se mwen ki pale pi bèl espanyòl nan tè Sendomeng. Ann ale. Exactement. Hola. Nou pa pou dyalòg, nou pa pou eleksyon. Se sa wi nou di la. Nou pa pou dyalòg. Dígame. Hola. Bèl fanm. Bèl fanm. ¿Qué es eso? Pèp ayisyen nou pral kriye. Mwen pa konprann. Lè w di bèl fanm. Una linda. Nou pral manje tè wi. Diablo. Yo no sé kòman m ka fè gen yon. M anvi gen yon. Sa m wè k ap fèt la, nou pral rive yon kote, pral gen kriye pèp ayisyen. Klas Yo no te entiendo. Sa pou bokou. Sa k pase? Yo tengo que procederte. Tengo que. Yo quiero tengo. Moreno, no entiendo. Dezyèmman. Quiero amor, amor. Ajá. Ah, ok, amor. Yo me gusta mucho a ti. Sí, ya entendí. Ah, ok. Dezyèmman. Yo quiero enviarte en Haití. ¿Qué chéri? Cariño. Si. Oh, mon chéri. Yeah. Ou bagay konsa, ou bagay konsa. Yo konfòtab. Yo te quiero mucho. Yo te quiero mandar en Haití. Vámonos en yola. Non. Yo konfòtab. Non, pou kay pou yo te di Latibonit. Paske depi nou ba w lajan. Degré pete plafon. Nou renmen w anpil. Depi nou ba w lajan, ou manje. No entiendo. Ah, e si yo te doy mi dinero. M pa vin fè moun yo kouri la non. Tú no quieres renmen avè m. Amor la conmigo. Sa la pral grav wi. Tengo que ir en Haití y para casar con ustedes. Pa bay madichon. Porque cuando yo te amo a ti, menos Latibonit, kay manje w. M pa vin fè moun yo kouri la non. Lajan nou, nou la nou pa pran sa nan men w. Se sa k fè. Pa bay madichon. Extranjero le gusta lo haitiano. Sí. Sa la pral grav wi. Oui. Ok, oui. Merci beaucoup. Oh. Chita. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Manje. Manje. Ah, oh, ou pale kreyòl wi. Bienvenue. M pa vin fè moun yo kouri la non. Ah, oh. Bienvenue. Bondye beni m. Ah, ou wè, fanm nan renmen m. Sa la pral grav. Ou me gusta mucho wi. Sí. Ah! Oui. Diablo. Ou mal pati. Anpil tan. Mucho tiempo. Anpil travay. Anpil travay. Sa la pral grav wi. Anpil travay, men nou renmen, nou Ayisyen, lo haitiano, mucho renmen travay. Sa la pral grav wi. Travay. Travay di. Oui. Para tener una mujer buena, bonita. Sa la pral grav wi. Ahora sí te entiendo. Español. Ah, ok, gracias. Ok, gracias. Sa la pral grav wi. Tú me gusta mucho, de verdad. Sí, está bien. Ah.